Hey, Boston, kòman nou ye? Se Gital ki nan kay lan. Alò nou gen bòn nouvèl pou tout moun k ap viv Mattapan, Hyde Park, Dorchester, Milton. Pou tout moun k ap viv nan zòn sa yo, ebyen genyen motè veyikil ki vini avèk yon sikisal, yon sikisal kote ke ou kapab fè road test. Road test sèlman. Alò, e ban m byen eksplike nou, daprè enfòmasyon ke nou genyen, e sikisal sa a, li pa fè lòt sèvis ke road test sèlman, tès kondwi a sèlman. Yo pa fè tranzaksyon lajan ditou. Epi ou pa ka vini konsa. Fò ale online pou pran randevou. Ebyen nan randevou w ap pran, w ap seleksyone adrès sa a ki se 90 River Street. Ebyen se nan konplèks lan li kote ki genyen Planet Fitness lan. So li enpòtan pou konnen enfòmasyon sa a, ou menm ki bezwen fè yon road test, ou pa bezwen al downtown, ou pa bezwen al Waltham, ou pa bezwen al Brockton, ebyen si w rete nan zòn sa a la, nan Dorchester, nan River Street, si w rete Hyde Park, si w rete nan area sa yo, ou p ap bezwen al lwen konsa, w ap sèlman rete nan zòn nan la a, nan 90 River Street, w ap jwenn road test ou fasilman. Orè la, yo ouvri a 8 è pou 11 è 45. Apati de 11 è 45, yo pran break, epi yo reouvri ankò a midi 45 pou 6 è di swa. Sa vle di ke gen tan pou ou menm ka planifye si w gen pou vin pran road test. E answit, yo travay de lendi a vandredi. Lendi a vandredi, 8 è, 11 è 45, 11 è 45 e pou midi 45, yo pran break, midi 45, yo retounen, ebyen, a midi 45, yo rekòmanse, yo fini a 6 è di swa. Pa di w pa t konnen, Mass Info News li la pou li enfòme nou tout dènye enfòmasyon ki genyen nan kominote a, pou nou kenbe w enfòme pou ou menm, sitou ki fèk vini nan kominote a, pou kapab konnen tout sa k ap pase. Yo rele m Guital Merceda, mwen te prezante w ti ekstrè sa a, se te Mass Info News. Babay tout moun.